bagay sa k ap pase nan kay la menm menm? M pa konprann anyen. Li 11 è, epi Kilòt poko leve nan kabann toujou. Non, e pa posib monchè. M pral fout fè l leve monchè. Oh oh. Swadizan m tande l pral lekòl demen, li pa janm manyen yon grenn liv non. Se leve granmaten al chita nan fouk yon pakèt bann jenn gason, bay, ap regle anyen pou li. Ya byen pè, m ap tann rezilta. Rezilta k ap ban m solisyon an. Eliot. Eliot wi. Ou pap leve nan kabann ou menm? Oh oh. Gadon tenten mesye. Sa nonm gen la ap rele m konsa mesye? Oh oh. Kèt mesye. Gen bwa poutèt m leve a lè sa ou menm. Oh oh. Apa l gentan 11 è? Ah. Yo gen rezon ap joure a. M desann al kote l m wè sa pou l fè m. Men mwen manmi. Manmi men mwen. Dado t ap rele w fon pil pawòl anpil nan kay. Oh manmi oh. Fon pil pawòl anpil mezanmi. Yo fè m leve m pa t ap janm ko leve non. Wi, ou pa ou. Men ni, ou an tenue de nuit. Wi, e ou k ka fè l. Mwen menm m pa ka fè l. A talè w ap leve nan kabann. 11 è. 11 è di maten, solèy fin cho wi. Kòk gentan gaye nan tout bwa. E lè sa w ap leve ou menm? Ou rete pandan kèk doub. Eliot, m ap veye w tande. M ap veye w, m nan fouko pral bann gwo jenn gason nan lari a. Men longè bab yo. Epi tou ou menm, ou tou piti pami yo. Ok. Pa byen pè. M ap pran w kanmenm wi. M ap tann kou m ap pase. M ap sot travay epi tou w ap pran pòz kache w. Epi tou m ap hap! M tou kenbe w la zanmi. Gade m ap poze yon volim baton devan tout. Yon fwa w pa janm met pye w la ankò. Ale fè twalèt ou. M ap tann ou. M voye w al achte yon bagay kay. Men mwen wi manmi. M gentan prepare m pou m al achte bagay pou a. E w ap desann ka konpè Kolosito a, achte 3 sachè ti pano pou mwen, silvouplè. Jodi a w achte 3 ankò. W ap bay chen an plis pase m. Ok. K P K si w pa dakò pase a Kraze m djòl li k ap tche l. K Timoun, timoun ooh. Timoun e bon ti bèt wi. Sa k gen isi? A K P K si w pa dakò pase a a pase a a. Demen 7 fevriye la, nou pral dechouke Ariel sou pouvwa dan nan dan. Anyen cho non G. Yeah, nou pral dèyè Ariel la. Yeah, 7 fevriye dan nan dan. Yeah, K P K K P K si w pa dakò pase K K A. Ariel men Guy Philippe. Jeto. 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 Ba ti lari anba. Sa l ap fè nan estasyon la? M al fè l al achte bagay la avè m papa. Anyen serye l p ap regle. Mache chita bò lari. Ah. Eliot ap vin anlè a nan kò m l ap vini wi man. Shit man. Ah m pa dakò sa non dò. Shit man. Misye pral vin nan kò m la man. Ah kòm m tande lekòl, m pral mande l yon ti eksplikasyon de lekòl bagay paske moun lakay mwen cho nan kò m al lekòl, al lekòl, al lekòl. Apre si m pral mande l yon ti eksplikasyon de lekòl, kote li ye a, bagay sa yo. M panse m t al nan peti demele plop plop non. M pral nan lekòl kote li ye a wi. M bliye kòman lekòl li a rele wi. Ya, m bliye. Lè l vini m a mande l kòman lekòl li a rele. Yo, pandan m ap vin anlè a, lè m voye je m, m wè ou menm ki kanpe nan stasyon. Sa w ap regle la menn? Anba m voye m al achte yon ti pano menn. Ann al avè m non. A w byen tris, sa w gen la? A kisa w panse? Ou gen pitit sou kont ou? Ann al tou tande papa, ann desann anba avè m al dèyè ti pano an pou manman m. Depi sou jan m wè w ap vini a, m te gentan wè kote m w ap vini wi. Jan m wè w dekwat anlè a, an stil de Mat Fighter dò. Yo, an palan menn, gon bagay m di w papa, ann ale, ann ale, pandan m ap desann anba avè w, m ap tou di w li menn. Wi menn, ban m tou di w sa m gen pou m di w la menn. E, yo, lekòl m bezwen ale, moun nan, tout moun lakay mwen cho nan kò m menn pou m al lekòl menn. Men, m pa ka wè nan ki lekòl m ta ale menn. Ou konnen gen peti demele plop plop ki gentan ouvè, ki pral ouvè lòt semèn nan la, apre sa gen, ki jan lekòl ou a rele? Kijan lekòl ou a rele ankò? Ah, e nan Poulaye de bò lakay ou lekòl? Ah, ben ok. M a pale de sa moun lakay mwen, m a di nan kiyès yo ta enskri mwen, men m ta kontan al nan lekòl ou a, lekòl ou a genlè pi de bòn kalite. Ou konprann men? Mwen di eksplikasyon de lekòl ou a men. Èske li byen fonksyone bagay sa, konbyen kòb li peye? Ah, e kounya paran w sou voye w lekòl? Bon dat ou te fèt, yo pa t janm voye w lekòl, e pandan w fin rèk la, y ap voye w lekòl. Sa tèt ou ka kenbe kounya? Bon tèt ou fin di. E fòse w al fòse bagay yo antre nan tèt ou. Oh, kounya menm menm, ou wè menm menm ti zo m tou wòwòt, yo voye m lekòl. Ou menm zo fin di y ap voye w lekòl. Sa w pral fè? Ah monchè Eliot monchè ou toujou sou ranse menn. Pa eseye m ap pale avè w la menn. M vle ale vre wi menn. Konbyen lekòl ou ap peye menn? M bezwen ale papa anvan enskripsyon fini menn. Fò m al lekòl la wi menn. Fè moun lakay mwen al enskri m pou m ka ale. Ou konprann? Pa eseye m ap pale avè w menn. Konbyen lekòl la peye? Èske ou wè l bon? Wè, m pa kache di w menn, lekòl mwen bon se vre. Men lekòl mwen gen yon pwofesè, yon direktè, mezanmi wè. Wè pwofesè a, pwofesè a gon pano solèy ki chita nan mitan tèt li zanmi. Yon pano solèy ki gen nenpòt 10 000 wat. 10 000 wat li ye wè. Apre sa, direktè a zanmi li gon figi kamyon mak. Ou pa konn wè lè, ou konn wè kamyon mak yo? Lè w wè kòmanse kraze, gon jan ou wè bò bagay ki sou kawotchou a, bò galbo a, jan l kwochi a, e konsa bò, tout fòm sa yo figi direktè a gen. Figi direktè a mal fèt nèt. Ki lè pandan Jezi fin fatige, l di Pyè, al eseye fè yon moun. L al fabrike misye. Sa kòman misye fèt? Lè w vin lekòl la, w a wè. Tann mwen la ti lari. M pral dèyè bagay la anndan menn. Tann mwen pa ale non papa. Bonswa, bonswa mesye Kolosito. Manman m ki voye m kote w la wi. Li di voye 3 sachè ti pano vann li. Silvouplè. Bonjou ti tonton. Manman w ki voye w kote m? M ap ba w ti pano an se vre wi. Men di manman w konsa, 3 sachè ti pano l t achte nan men m avan yè a. Pou l voye kòb la vini papa. Paske mèt biznis la vin fè kontwòl. M pa ka kite kòb sa deyò non menn. Di l pou l voye kòb la mwen tande. Nou pral rele anmwey. Sa misye ap di m la? M di misye m vin achte 3 sachè ti pano. Kounya l ap vin ban m nouvèl m bay manman m. E pòt pawòl manman m mwen ye? Oh oh. Manman m te di w deja ke ti pano an, li bay chen an plis pase m. Kounya l ap vin ban m nouvèl bay manman m. Zanmi ban m ti pano an m pot ale tande. Oh oh. Oh, ti tonton. E nan eta sa w te maledve? M ba w yon nouvèl bay manman mwen, e konsa w reponn mwen? Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Manman w ap vini. Manman w ap pase la kanmenm. M ap pot manman w plent pou w tande. Ti vakabon. Ou pran sa nan tèt ou. Gade, e de tou zòrèy ou yo chak yon grenn zanno. E nou menm sa wi. Men, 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 men ba ou. Deplase w anndan biznis mwen la. Ti vakabon. Yo, sa w konnen menm? M antre anndan biznis lan, m al achte bagay la, misye ap vin ban m nouvèl o pou m bay manman m. Bagay pou m di manman m o ti pano l t achte avan yè a pou l voye kòb la vini. Men m mande misye kòman l fè frekan nan eta sa. E vre ou menm? M pa renmen nèg frekan nan eta sa non papa. Epi tou, wè manman m, e pa nouvèl la m pa ta va bay non. E manman m vin a 3 sachè ti pano an se vre. Li kwit li, li fè yon toum chodyè ou menm. Li bay chen yon pil. E li menm li ban m yon ti kras. Kounye a, li panse m pral bay nouvèl pou li. Ayan! Ebyen yo, m ap antre wi menn. M ap antre, m pral pot bagay la bay manman m. N a wè pita nan sou plas la tande menn. Ye menn, respè wi bro. Pa bliye jere bagay la mwen non menn. Pran pri lekòl wa mwen menn, paske depi lekòl la ouvè ladann m prale wi. Bagay sa, ou konnen moun lakay mwen cho nan kò m bagay m al lekòl, bagay sa, ou konprann. Yeah menn. Dat yo pou ou menm idiot la. E nan vakabon ou menm e kite ou pap kite. Oh 48 nan mesye pap janm kite vakabon. Ah mezanmi Eliot monchè oh chanje chanje de konpòteman. Manmi men ti pano an manmi. Men ti pano an. Hey manman, manman ou pa bezwen atrap mwen anlè non manman. E 3 sachè ti panou te achte avan yo te ban m ti kras la ladann nan. Konpè Koloso di konsa, voye kòb li ba li. Ti panou avan la pa t menm bon menm. On vye ti panou tou sale li te ye. Ou gen rezon te bay chen an plis pase m nan.